Ya, alò, e jounen jodi a nou vin arive gen materyèl la k ap fonksyone avè nou pa bò isi. Se pa rapò de yon òganizasyon nou genyen avèk popilasyon an tou ki kanpe avè nou. E nou fè demann pa Leta, Leta e fasilite nou materyèl la ak tout operatè, epi pou nou kapab travay nan twonson wout la pou nou avanse, pou nou wè si nou te kapab pèse pa e nan plak. Mesye dam, bonjou, bonswa, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Non pa m se Claudy Chervil Cabastres. Jodi a, jan n ap gade a la, nou di kote de Lavany. Lavany se setyèm seksyon sou komin Gran Gwav. Bon, nan ti pale m te gen avèk mesye sa m pral fè ti pale a la, ta sanble, m panse sizyèm seksyon te pi laj sou komin nan, men genlè se setyèm nan ki pi laj, daprè sa m fèk aprann la. Bonswa, mesye, se yon plezi pou nou ansanm. Nou pral fè ti pale sa ki gen rapò avèk komin nou e poukwa pa seksyon kominal nou chak ap viv ladann nan. Kòman sante a ye? Nou anfòm, m salye w tou. Mwen menm, non pa m se Armon, se Louis Jean Armon. E nou di kote de Lavanj. E mwen remèsye w tou difèt ke ou pase wè nou jodi a. Ok, pa gen pwoblèm. Alò, n ap gade wout la la, depi semèn nan, nou te gen pou nou te fè yon ti vizit vin gade kòman sa ye anba isi a, paske nou menm tou bezwen premye nou anlè a la aprè gwo lapli sa yo, e menm avan lapli a, se pwoblèm wout k ap trakase nou nan kominote a, e nou wè anba isi a, n ap travay pou nou wè si n amelyore twonson wout sa a, jan w t ap pale avè m talè a, ki gen rapò avèk Gran Gwav. Di nou non, kòman sa ye aktyèlman avèk travay sa a, e di nou kòman w arive gen materyèl sa a e k ap travay avèk ou nan wout la. Ya, alò, e jounen jodi a nou vin arive gen materyèl la k ap fonksyone avè nou pa bò isi. Se pa rapò de yon òganizasyon nou genyen avèk popilasyon an tou ki kanpe avè nou. E nou fè demann pa Leta, Leta e fasilite nou materyèl la ak tout operatè, epi pou nou kapab travay nan twonson wout la pou nou avanse, pou nou wè si nou te kapab pèse pa e nan plak. Alò, defouche avèk nan plak. Ok, defouche avèk nan plak. E nou konnen depi l nan plak, e li Grande Colline. Di nou non, alò, ou t ap pale avèk nou, di nou se yon òganizasyon nan zòn nan ki la depi plizyè ane, ki pote kole avèk abitan nan zòn Lavany lan ki fè travay sa a. Di nou non, kòman sa ye? Wi, se òganizasyon nou gen pa bò isi, ki se Residisòk. E nou gen yon lòt gwoup ankò, se Team Tèt Ansanm, ki regwoupe nan menm òganizasyon an, avèk pèp la ki an kolaborasyon, ki fè nou kapab ap avanse avèk travay wout la. Depi kilè nou kòmanse? Bon, nou kòmanse depi le 27 oktòb. Nou kòmanse, e jodi a m kwè nou 20, jodi a 22? Wi, jodi a 22, e n ap avanse avèk travay la, men se avèk sipò popilasyon an, avèk moun ki aletranje tou, e nou gen moun ki pitit tè a, pa bò isi, e moun ki sòti sizyèm seksyon, e gen moun senkyèm tou, e gen moun ki ba setyèm, ki bay patisipasyon yo, pou nou te kapab avanse avèk pwojè wout la, avèk nou gen majistra a tou ki ba nou sipò l. Men pou materyèl la, se pa bò kote travo piblik nou jwenn materyèl la, nou menm. Òganizasyon an ki te ekri travo piblik menm? Vwala, òganizasyon an ki te nou menm ki te fè demann lan, epi yo agreye demann lan pou nou. Ann al fè yon ti istwa. Talè ou t ap esplike mwen istwa wout sa, se depi 1978 konsa. Bon, lè sa a mwen m potko fèt. E depi nou te gen twonson wout sa ki te vrèman, se li menm ki te relye Gran Gwav avèk sizyèm, senkyèm. Bon, ban nou ti istwa sa non. Bon, bon, alò nou konnen, ansyen granmoun yo toujou ap di, e m te gen papa m ki te prezidan konsèy. Li menm sou li, li di m lè sou epòk pa l, li te kòmanse an 82, 80, 82. Men 76, 78, se te mesye Regavil Bejan, ki te kouzen avèk papa m tou. Se moun sa yo ki te kòmanse demach a fè wout la. Yo te apante wout la de Fwoche a nan Plak, li se 12 kilomèt wout. E pou Kafou Dini, se 7, pou Dini a nan Plak, se 5 kilomèt. Alò, moun yo ap batay lontan pou yo te genyen wout sa a. Men vrèman wout Jakmèl, wout Benè te pase pa bò isi. Pa rapò de dlo ki kraze wout la nèt, e lè w ap desann Fwoche, se nan rivyè a sèlman pou pase desann. Nou menm nou te vin fè yon lòt kalkil, nou te vin gade, nou di n ap wè kote n te ka pèse yon lòt wout ki pou monte pa bò isi. Òganizasyon an vin fòme, epi vrèman vre nou met ansanm, Men an 82, moun yo pa t reyisi gen wout la. Ni 76 tou, yo pa t janm reyisi pou yo te gen wout la. Men se premye, nou ka di, pa premye fwa non. Alò, materyèl pase sou wout la deja, men se premye fwa nou gen yon wout ki koupe konsa, pa bò isi. E alepòk sa yo, granmoun yo se te avèk pikwa, avè wou, e ti bout pèl yo, e manchèt, y ap taye ti raje pou yo wè pou yo ta fè wout la. Men yo pa t janm kapab reyisi l. Men nou menm nou vin mete tèt ansanm antanke jèn, nou vin fòme òganizasyon an, Residisòk. Nou fòme òganizasyon an, nou kòmanse travay. Nou vin fè demann pa travo piblik, nou te jwenn yon premye materyèl ki te pèse pou nou, ki fè trase a monte ale nan plak. Kounye a, nou vin jwenn lòt ti materyèl, majistra a te konn fasilite nou pou fè amenajman. Malgre l te piti, li pa t kapab fè travay pou l ta fè. Nou toujou ap fè demann. Men nan demann n ap fè yo, alò nou konnen, bagay yo toujou pran di tan pou n kapab reyisi sa n te gen bezwen. Nou vin arive jwenn materyèl sa la, pa rapò de sipò popilasyon an, avèk kèlke zanmi, fanmi, moun k ap viv aletranje, e ki fè nou kapab rive kote nou rive la. E n ap mande avèk lòt moun tou ki patikilyè yo, k ap gade, k ap viv wout lan, pou yo wè kòman l ye. Nou ta renmen, malgre nou rive e nan zòn Mòn Gwotou, nou pa ka avanse pa rapò de gaz. N ap mande si tout moun te kapab mete ansanm, lòt moun k ap viv lòt kote yo tou, ki pitit tè a tou, ki pa prè, menm lè l te Sendomeng, l ap kreye yon posiblite, si l gen yon ti mwayen, sa l te bay, t ap bon pou nou, pou nou kapab avanse, pou nou wè si n te kapab rive nan zòn, nan plak pou n te ka pèse wout la. Ok, trè byen. Jan w di a, li vrèman enpòtan vre pou moun yo kontinye pote kole. Alò, n ap fè yon ti istwa ankò. Ou di mwen, kote nou ye la, nou Lavany, e se youn nan pi bon kote, daprè sa w di m, e m verifye sa tou. E paske m pase desann nan mòn nan, mòn Gwo Twou, pa konsa? Ok, nan mòn Gwo Twou, nou desann, m wè se sèlman ti mòn nan ki bay ti pwoblèm. Men lè nou pral atake mòn nan la, èske w, m pa konn si w monte nan mòn nan, èske w pa wè gen kèk kote k ap vrèman difisil? Wi, bon, mwen monte nan mòn nan. N al verifye l avan, e se wout mwen li ye, m toujou pase ladan l. Li p ap difisil. Kote w wè ou panse ki ka difisil la, se lè w rive nan koub la. Lè w fin desann mòn nan, tèt mòn nan pi wo a. Lè w rive la, gen yon ti kote, gen yon pak wòch. N ap chanje l. N ap voye l plis sou jaden mayi ou wè ki anfas la. Pou nou kapab pase wout la a fasilite pou l al sòti nan pye mango wè k pi ba. Alò, etandone ke materyèl sa a li pi gwo ke sa nou konn abitye genyen yo, pa jou, èske ou genyen kantite galon gaz li brile? Ou fè ti pale avèk operatè la? Bon, nou ka di, lè nou fè joune travay, nou gen dwa mete, bon, tankou nan Z la, nou te prèske mete, li te anviwon prèske 3 doum gaz. Bon, m kwè pou jounen an, li prèske brile ladan l. Pa rapò se koupe l t ap koupe avèk koreksyon l t ap pote. Men, si l ta gen yon 2 doum gaz ladan l, l ap fè anpil travay depi l pa gen kote pou l pase ripè. E se jis l ap pouse ale, li p ap boule tèlman pou l ta di l ap boule anpil gaz. Men nou pa ka mete pou nou di men kantite gaz nou boule pa jou. Ok, pa gen pwoblèm. Alò, etandone ke ou te kòmanse sansibilize moun yo pou yo kapab toujou voye patisipasyon yo ban nou pa bò isit pou nou kapab kontinye fè travay la, èske gen de nimewo disponib, èske gen yon kontak dirèk moun yo kapab pran ansanm avèk nou menm, si yo ta vle bay kèk patisipasyon pou yo bay? Wi. Alò, nou genyen nimewo trezorye nou ki se 38 21 61 78. Nou gen nimewo sekretè a tou, se 38 44 16 96. Nimewo pa m antanke prezidan òganizasyon an, se 38 39 59 58. Ok, trè byen. Alò, se prezidan òganizasyon an, e aprè nan wout la, òganizasyon sa nan kisa li travay? Bon, li travay nan wout la, e se premye pa nou te fè, se wout la nou te atake avan. Aprè sa tou, nou fè sosyal avèk timoun e kèlke moun ki pa kapab. Pandan m nan zòn nan la, m wè se pa yon kote ki gen twò anpil kay, men nan ti pale m te gen avèk ou, ou di li plis ke sizyèm seksyon. M panse ou konn sizyèm seksyon. Èske ou kapab di nou sa ki koz sa? Paske m wè kote m kanpe a la, m pa gen kay, e se yon sèl grenn kay, pi wo gen kay, men m wè l yon ti jan anba wi, paske mwen m fè tout sizyèm nan. Alò, bon, kòm ou pa fè bò isi, sizyèm nan se lakay ou, ou konnen l byen, malgre tou mwen menm se lakay mwen l ye, mwen konnen l tou. Men pa bò isi, pa rapò nou gen plizyè ti lokalite ki anvwazinant avèk nou menm, lokalite sa yo chaje kay. Si w ap pase sou lari a, w ap di pa gen kay ditou. Kouwè lè w rive Dini la, pa rapò jan li vin rebwaze kounye a, w ap di pa gen kay. Men tout kay yo la anba, e yo la. Tankou w travèse Kachal, w ap jwenn yon pakèt, yon popilasyon plen moun. Ou monte Mòn a Brile, w ap jwenn moun, ou travèse nan Seza, w ap jwenn moun, ou travèse Dimini, w ap jwenn moun. Lè w rive Badano, w ap jwenn yon pakèt moun toujou, pakèt kay. Lè w rive Platon Machwal la, ou wè kèlke ti grenn kay, men gen kay toujou nan Goman pou travèse, epi pou desann Fwoche. E aprè wout la, ki lòt pwoblèm ou wè kominote e moun k ap viv nan Lavany ap konfwonte? Bon, moun k ap viv nan Lavany, pwoblèm y ap konfwonte, yo genyen, nou ka di, yo gen plizyè pwoblèm. Pa bò isi, yo pa gen vrèman dlo potab. Se e nan dlo rivyè a yo sèvi. Nou menm Dini, nou gen dlo potab, se vre. Pouvi ke moun yo pa Se pa yo menm ki kapab, Leta pa mete men avè yo. Si Leta te mete men avè yo, gen anpil bagay nou te ka fè. Men dlo potab la, yo nesesite l. Zini gen dlo potab, se vre, men dlo a te kraze depi 12 janvye. Se pafwa y al fè ti, y al fè ti amenajman ladan li, yo jwenn yon ti bagay pou itilize, men jan pou l ta vini an, li pa vini an gran kantite. Men dlo Zini an te kapab distribiye pou l ta rive Lavany. Si Leta t ap ede nou, yo te kapab ranfòse l. Se menm jan avèk Kachal tou, Kachal pa gen dlo potab, se menm bagay la avèk Lavanj, l ap konfwonte, men gen dlo yo te kapab kapte pou zòn yo. Ok, trè byen, nou pral mete fen. Si ta gen kèk moun aktyèlman la ki bay patisipasyon yo de manyè volontè, e ou ta vle remèsye oubyen salye, e se kiyès yo ye, ann fè sa, oubyen salye kèk lòt rès manm òganizasyon sila ki pèmèt ke jounen jodi a n ap pote amelyorasyon nan twonson wout sa. Bon, n ap salye manm komite Residisòk, m salye tout, avèk n ap salye mesye Renòl kòm ki yon gwo poto mitan nan ekip la tou, e n ap salye e mesye Jilyo, Jilyen, alò gen pli, gen de Jilyo. Jilyo Jilyen. Non, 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 de Jilyo Jilyen. Alò, sa se Jilyo Tifanm. Li menm li pote sipò l, pandansetan n ap travay nan wout la la. E l bay gwo sipò. Avèk nou gen mesye Dezilyen ki bay sipò l tou. Nou genyen e Majistra. Majistra vrèman, Majistra Pèchina vrèman bay sipò l. Pase e avan de demaraj la, m ka di se li ki te bay li, ansanm avè nou. E l kontinye ap bay sipò l toujou. Nou gen yon gredè ki pou pase sou wout la la, e l ap fè tout efò pou l kolabore avè nou, pou nou pase gredè a sou wout la, pou jis nou ka rive nan plak. Ebyen, pa gen pwoblèm, se te yon plèzi pou n te fè ti vizit sa, pou n te vin gade kòman wout la ye, epi tou kòman travay la ap bouje anba isi a, paske nou menm tou anwo nan sizyèm e senkyèm seksyon, n ap tann li pou nan pwochen moman k pral vini la. Se te yon plèzi pou n te fè ti pale avèk ou. E ni mwen menm tou, se te yon plèzi pou mwen, pou n te kapab pale osijè de wout la. Si gen posiblite pou n fè yon ti vizit ankò, n a refè li. N ap di w a la pwochèn. Mèsi. Dakò. Pase bòn jounen.